Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen, se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana Désir. So, se toujou yon plezi pou m salye, pou m remèsye tout ansyen abòne m yo, e ou menm tou ki se yon nouvo abòne ki apèn vini sou chanèl la, mwen di w byenveni e mwen di w mèsi. So, videyo jodi an se yon kolaborasyon ke li ye. So, m ap fè kolab sa ansanm avèk la Princesita Frances. So, m ap mete non an nan ekran pou nou, plis tit videyo a ap genyen non an ladan l. M ap mande nou tout nèt ki sou chanèl mwen an ki poko abòne ansanm avèk la Princesita Frances, please pase ale sou chanèl li a, abòne ansanm avèk li. So, nou deja konnen kòman bagay yo ye, se Ayisyen ak Ayisyen, nou youn met ansanm pou nou sipòte lòt, pou nou ka avanse. So, kolaborasyon sa a, se li genyen 10 kesyon ladan l, 10 bagay mwen pa renmen moun fè m. So, si nou ta wè m ap gade anba, mwen gen yon bagay nan men m, so m ap gade kesyon yo, m ka confuse yo, konsa tou m ka bliye ladan yo, m try mete yo nan yon bagay, ekri yo pou m ka wè si m ta reponn avèk 10 kesyon youn apre lòt. So, n ap pati pou premye kesyon an. 10 bagay mwen pa renmen moun fè m. So, premye bagay m pa renmen moun fè m, m pa renmen moun rantre lakay mwen jan w vle. San w pa frape, ou just rantre oubyen yep, kèlkonk. Ou just ouvri pòt ou, ou antre. Menm lè pòt la ouvè, ou jwenn aksè. So, mwen pa renmen moun fè m sa. Dezyèm bagay m pa renmen moun fè m, m pa renmen moun pran afè m san w pa mande m. Si m gen bagay la la, m mete l la, m ap chèche l, lè m gade m aprè kèlke jou oubyen m wè l nan men w, san w pa t mande m, ou just pran l. Non, m pa renmen moun fè m sa. Twazyèm bagay, mwen pa renmen moun pwononse anyen mal de mwen. Kòman? Yon moun ka joure w, li ka di w nenpòt bagay mal, men pwononse tifi sa p ap janm anyen, oubyen tifi sa this that, kòmsi pwononse yon bagay kòmsi ki mal de mwen. So, m pa renmen lè moun fè sa. Katriyèm bagay, m pa renmen lè moun ban m reta. Tankou egzanp, m pral yon kote la, ou te gen randevou avèk 4 è avèk moun nan, li 5 è, li 6 è, ou fini, oubyen moun nan, ou te gen randevou w ap kwaze avèk li tèl kote, epi ou rive kote a, ou pa jwenn moun nan, ou chita, w ap tann moun nan. Egzanp, pa lontan la, mwen te travel, so mwen potko sou YouTube la, mwen te ale New Jersey, m te gen randevou avèk moun k ap vin chèche m nan, egzakteman, m ap rive avèk midi 15. So, lè mwen rive, mwen fè yon pakèt tan chita, te gen gwo fredi, snow, m oblije antre rete la anndan, sitou mwen avèk yon timoun, moun nan fè pase inèdtan edmi anvan li vin chèche m. So, depi m gentan konfime avèk moun nan, m gen tèl lè, tèl lè, so m make sure ke m la avèk lè a. Prefere m la anvan lè tout moun pa menm. M pa renmen lè moun ban m reta. M pa gen pasyans. So, senkyèm bagay, m pa renmen moun pale mal ansanm avèk mwen. So, pafwa moun nan di w nenpòt bagay lèd, mal. So, m pa renmen lè moun pale mal ansanm avèk mwen. Kòmsi, si m fè yon bagay oubyen si n ap diskite yon bagay, men san rezon, san anyen pou pale mal avèk mwen, so, m pa renmen. Sizyèm bagay, m pa renmen moun di m fè sa m pa fè. M pa fè yon bagay pou di m fè l. So, m pa renmen sa. Setyèm bagay, m pa renmen moun desann mwen pou monte tèt ou. So, gen moun ki konsa, l ap desann ou, minimize w, di de bagay mal de ou. Egzanp, m byen avèk yon moun, m prezante w entèl se zanmi m. So, de twa lè, ou wè moun nan pa ka zanmi m, ou di l de bagay de mwen oubyen ou desann mwen, ou pran plas pou di moun sa se zanmi w, li pa ka zanmi m, li pa, oubyen ou pa renmen moun sa pou mwen, se moun sa w vle pou mwen. So, m pa renmen lè moun, gen mesaj. M pa renmen lè moun desann mwen pou vante tèt ou, pou moute tèt ou. So, ou rete ou menm, mwen rete mwen menm, yon lòt rete yon lòt. Tout moun rete moun ke w ye a. So, setyèm bagay, m pa renmen moun fè m, so, ban m yon. yon ti tan, ekran ale nan men m. Setyèm bagay m pa renmen moun fè m. Oh my gosh. Okay. Mwen pa renmen moun. Setyèm bagay, m pa renmen moun desann mwen pou monte tèt ou. Se li menm ki setyèm bagay. Uityèm bagay, m pa renmen moun pran m pou egare. So, use mwen pou egare. Paske, pa egzanp, gen moun nan w ap viv avèk li, ou demontre l ou konprann li, ou renmen l, ou asepte tout sa l fè w, tout sa w vle, oubyen kit se te yon zanmi, pou li menm li konprann se whatever sa l fè w, si w wè bagay la pa yon bagay ki mal pou gade sa, sitou si w gen moun ki pa renmen fè bri, ki pa renmen pale pou nenpòt ti bagay, so ou fè l konsa, moun nan konprann se egare ou egare oubyen se konprann ou pa konprann. M pa renmen yon moun use mwen kankou pou egare. So, pafwa ou oblije gen mepriz lakay ou, gen tanperans lakay ou, ou fèmen je w sou sa yon moun fè w, just pou w ka viv avèk moun nan, pou w ka byen avèk moun nan, pou w ka deal avèk moun nan. Men gen moun nan ki konprann se egare ou egare. So, sa pa rele egare. Nevyèm bagay. M pa renmen lè m pa fè yon bagay pou yon moun di m fè l. Oubyen sa la m pa retire l pou di m se mwen k te retire l. No, m pa renmen moun fè m bagay konsa. So, dizyèm bagay, m pa renmen moun pran m oubyen jije m pou sa m pa ye. Pran m pou sa m pa ye. M pa renmen lè moun pran m pou sa m pa ye. So, m ap di nou tout nèt k ap sipòte m sou chanèl la yon gran mèsi. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk la Princesita Française, so please, ou menm ki ta renmen konnen 10 bagay ou pa la Princesita Française pa renmen, ale abòne ansanm avèk li, gade videyo a pou ka wè 10 bagay ke l pa renmen. Kòm ou deja konnen, se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana Désir. So, se toujou yon plezi, se toujou yon jwa pou m pataje videyo m yo ansanm avèk nou. So, bye. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.